Bonjour, bonsoir a tout frè m yo ak sè m yo ki ap koute m. E sa depan de ki kote ou ye nan mond lan. Non m se Marc Charles Nicolas. Mwen jis vle pran kèlke segonn pou m pale avèk nou de yon bagay ke m jije ki trè enpòtan. Men sitou Ayisyen ki ap viv Ozetazini yo. Ok, kisa l ye? E gen de lè, lè m ap gade sitiyasyon nou, m wè gen anpil avantaj, pa egzanp, ke peyi Etazini ofri nou, e ke nou pa pran avantaj sa yo byen. Ok? Pa egzanp, e se pa fòt nou. Ou konprann, gen de lè, moun nan sot travay, ou konprann, ou fatige, ou strese, kiyès ou vle tande? Ou plis vle koute moun k ap entertain, ou konprann, moun k ap fè nou ri, k ap ede nou tiye strès. Ou konprann, se moun sa yo nou plis vle tande. Men, erè ke dèfwa nou fè, gon seri de lòt moun, menm lè yo parèt yon ti jan pi serye, fò nou koute yo tou. Ok? Alright. Men sa k pase. M ap ouvri yon parantèz rapidman. Pa egzanp, mwen m ap gade, il y a de cela 5, 6 ans, te gen anpil opòtinite pou moun ki vle al viv an Florid, moun ki vle al viv o Texas, pa egzanp, te gen anpil opòtinite pou real estate, ou konprann, pou kab achte yon seri de pwopriyete bon mache. Imajine w gen yon seri de moun, si w te achte yon seri de pwopriyete, il y a de cela 6 ans, an nou di Texas oubyen yon seri de kote an Florid oubyen nan Georgia, ebyen, kounye a, e bagay sa yo t ap vo lajan. Now, kounye a, an nou kite bagay real estate lan dèyè, paske gen anpil nan nou m konnen ki rate okazyon an, pou rezon pou yon lòt. Men yon lòt bagay ke m pa, kòmsi, mwen menm pèsonèlman, m pa vle rate okazyon sa a. Paske mwen rate anpil okazyon. Ou konprann? M ka di ke, pa egzanp, Tesla, se pa yon bagay ke mwen pran avantaj de li jan m ta dwe. E pa efò a m pa t fè, non. M te fè efò, men jan m ta dwe pran avantaj de li an, m pa rive pran avantaj de li. Ok, nou tout konnen ke stock Tesla, yon share nan Tesla, li nan prè de 1000 e pik dola. Ok? Donk, previzyon se ke l ap plonje pou 3000 dola. Sa sa vle di? Sa vle di, e pa di m di w al fè sa non, men sa vle di, an nou di konsa ke, il y a de cela juste quelques mois, si w t achte, li te desann mwens ke 300 dola lè yo split li, ok, lè yo te split stocks Tesla, ok. Donk, si yon moun ou t achte bagay sa, an nou di si w te gen 100 000 dola, ou t achte Tesla avè l. Nan moman an, ou t ap deja fè plis ke 200 000 dola. Paske li vin nan 1000, kounye a l ap plonje pou 3000. Sa se egzanp n ap bay, m pa di w al fè sa. Ok. Donk, sa yo se de avantaj ke dèfwa nou rate. Mwen menm ki ap pale la, kòmsi, sa, mwen akize tèt mwen anpil, paske depi lontan lontan mwen te dwe aprann byen sa yo rele trade, kòmsi pou m trade byen. Ebyen, sa mwen menm mwen fè, e mwen dedye tan m sè dènye tan, depi kèlke tan, kòmsi pou m aprann jwèt lan, kòman jwèt lan jwe. Donk, se pa yon jwèt w ap janm fin konnen, men se piti piti ou aprann li. Donk, m santi ke m ap aprann. Donk, men sa m vle di frè m ak sè m yo, e m ta byen renmen yon videyo konsa, nou gen dwa pataje l, paske sa se yon bagay k ap itil. Kounye a, gen yon bagay ki rele cryptocurrencies, ok? Kriptomonè. So, m pa ka al defini l pou ou kounye a, jis Google li, l ap di w sa kriptomonè ye. Donk, kote ke gen yon seri de moun ki vini avèk yon seri de kriptomonè ki vo milyonyèm de santim konsa, ok? Imajine w, si w ta achte yon bagay ki vo yon milyonèm de santim, jou bagay sa rive yon santim, ou wè konbyen fold bagay sa vin ye. Ou konprann sa m ap di w la? Imajine w, se tankou ou ta gen, ou te gen 20 dola, kounye a si l vin miltipliye pa 1000, konbyen kòb li ye? Ok? E si w te gen 1000 dola, 2000 dola? Donk, gon pakèt moun nan moman an. ki vin ap miltimilyonè, gen sa k ap milyonè, se jis ke yo pran avantaj de yon seri de bagay lè bagay lan fèk soti. Gen yon seri de moun, lè kripto monè a fèk soti, yo gentan plonje sou li. Men pwoblèm nan, ou konnen, tout bagay gen risk, ou pa ka pran, e ou pa ka antre nan kenpòt bagay. Men pou fè mwens erè, sa pou fè, se mete pou ou bat pou moute nan yon seri de fowòm kote yo diskite jan de aktivite sa yo. Ale nan YouTube, subscribe e rejistre tèt ou avèk yon seri de moun ki nan domèn nan, ki gen eksperyans nan domèn nan pou w aprann. Men fò m di nou tou, se pa tout enfòmasyon yo ban nou pou nou kouri ap plonje sou yo. Donk, ban m rezime sa m vle di an. Anpil nan nou, nou rate e Dogecoin, pa egzanp. Kounye a, gon bagay ki rele Shiba Inu. Anpil nan nou rate l. Ikonpri mwen menm, paske m te konnen tout bagay sa yo. Men dèfwa, e lè pou ta rantre nan bagay la, ou pa gentan rantre. Donk kounye a, ban m pwopoze nou yon bagay. Ok? Pa egzanp, Shiba Inu an, se yon cryptocurrency ke yon moun ou ka achte e nan Coinbase, m kwè Webull tou. Donk, gen anpil opòtinite avèk kripto sa. Kote ke li poko rive, poko rive koute yon santim. Donk, sa yon seri de bagay ke yon moun nou ka gentan pran avantaj de li. Nou konnen sa k pral rive. Now, ann nou bliye kripto. Men sa m vle pale avèk frè m yo rapidman pou m pa fè videyo sa long. Ankò yon fwa, gon yon seri de opòtinite ke nou deja konnen. Tout moun te konnen ke Tesla pral moute. Nou konnen sa. Nou pa pran avantaj de. Pa gen pwoblèm. Men nou konnen kounye a tou gon kesyon de cryptocurrencies. Aprann jwèt lan. Si w pa konn kòman l jwe, sa w fè, depanse yon ti kòb, fè yon moun ansenye w li. Oubyen, rele yon moun nan telefòn, Ey zanmi m, pa vin pèdi tan moun non. Zanmi èske ou ka eksplike m kòman bagay la ye? Kòman pou m aprann li? Nan, kounye a, ankò yon fwa, pou m ka boukle sa m ap di an. Tesla, si w al gade pri stock Tesla a, nan moman ke m ap pale a, li plis ke 1000 dola. Previzyon an se ke l ka rive nan 3 a 4 mil dola. Ok? Donk sa vle di ke si w ta gen kòb ki chita la k pa fè anyen, ou toujou ka tann li fè yon ti bese ankò, foure kò w. Paske l ap antre, l ap al moute. Se avantaj sa w gen lè w ap viv Ozetazini. Moun Ayiti an pa genyen l nesesèman menm jan avè w. Non, kounye a, m pale de Tesla. An nou sipoze mwen menm avè w, bon, nou rate bis Tesla a. Èske sa vle di ke pa gen espwa pou nou? Non. Gen espwa pou nou. E si w gen jèn pitit gason, jèn pitit fi k ap koute videyo sa, fè yo tande sa. Pa egzanp, ok. Nou konnen ke anpil, majorite machin ki deyò a se ak gaz, gazolin ke yo itilize. Sa yo rele combustion, combustion. Men, a mezi ke jou yo ap pase, se machin elektrik k ap moute. Ok, sa a pa gen anyen nou ka fè kont sa, se sèl Bondye ki ka chanje sitiyasyon sa a. Ok? Nou deja konnen ke se machin elektrik k ap al vini. Donk, kisa pou w fè? Ok? Pou w ka fè yon monnen. An nou di konsa ke w gen yon ti kòb ke w pa bezwen. Gen yon konpayi ki rele Lucid. Nou rele Lucid. Ok? Ticker a se LCID. Enben depi kounye a, li bon mache. Achte l. Li poko nan 60 dola. Li poko menm nan 55 dola. Ou kòmanse achte bagay sa yo. Gon lòt konpayi ki son lòt gwo konpetitè pou Tesla, ki rele NIO. Ou gen dwa achte l. Men, pa mete lajan ke w bezwen la menm. Paske sa ki pral pase, ou pral fache avèk yon moun, paske gen de lè, ou gen dwa mete yon, an nou di konsa w al mete 10 000 dola. Ok. Gon jou kale ou wè 10 000 dola sa a, pa etone w si l gon lè l tonbe 6 000 dola. Kounye a w pral rele anmwey. Apa m pèdi 4 000 dola. Oubyen apa m, alò m on ti jan drastik wi pou m di ke l ap desann 6 000 dola. Men se ta kap on senaryo. Ok? Gen youn ki rele Li Auto. Ticker a se LI. NIO, ticker a se NIO. Donk, si w te pèdi Tesla, pa gen pwoblèm. Depi kounye a kòmanse foure kò w nan konpayi sa yo. M pa vle bay plis. Gen youn ki rele Charge Point tou, ou ka achte sa paske Charge Point lan se yon bagay la, se yon konpayi kote machin elektrik yo, se li yo itilize pou yo chaje machin elektrik yo. Donk, depi kounye a ou gentan kòmanse achte bagay sa yo. Mwen menm sa m vin wè tou, m pa vle ap achte twòp, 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 yo toujou di w divèsifikasyon, divèsifikasyon. Men gen anpil fwa tou, konn gen de lè twòp divèsifikasyon tou se pa yon bon bagay. Ou konprann? Paske ou ka achte 50 bagay epi w ap tann yo moute, epi yo pran 50 an pou yo moute. Twòp, twòp divèsifikasyon tou gen de lè e pa pi bon bagay lan ke sa l ye. Donk sonje mwen, m di nou sa, sa se pool lan. Pa tann, oh, si m te konnen m t achte Lucent oubyen sa w di Lucid. Non. Ou deja konnen nan 5 an ankò, nan 3, 4, 5 an, 10 an, pri stock Lucid lan la pral miltipliye. Ou konprann? Imajine w si w te gen, si w envesti 50 000 dola, yon egzanp, nan machin elektrik, apre kèlke ane, Lajan w lan sipoze, li ta sipoze double omwen, pou m pa di kwadriple. Ok? Men, ou pa ka mete l nan kenpòt, gade, m renmen NIO, menm ankò m pi renmen ankò Lucid, sa vle di Lucent Technologies. Ok? So, sonje konsèy sa yo. Men, Pa egzanp, gen yon seri de lòt konpayi ankò. Pa egzanp, yon konpayi tankou Microsoft. Se yon bon konpayi, yon moun ou ka foure yon ti kòb ladan l. Microsoft gentan vo 2.5 trilyon, apeprè. Donk, stocks Microsoft yo, y ap pral moute. Alò, gen dwa p ap moute osi rapid ke NIO, men y ap moute. Donk, gon seri de bagay kouri achte yo. Men yon lòt bagay ankò, konpayi tankou kat de kredi yo, Visa, Mastercard, si w gen ti kòb ou ka achte bagay sa yo. Paske nan moman an gon pakèt moun se kat de kredi ke y ap itilize. Gen anpil bagay ke pou nou fè yo se ak kat de kredi. Donk si w moun ou envesti nan jan de bagay sa yo, se pa move envestisman yo. Ok? Now, kounye a, si w vle pran pi bon risk toujou, ou konnen futur lan se cryptocurrencies yo. Ou dwe aprann jwèt lan, aprann jwèt cryptocurrencies lan. Si w pa konnen l, rele l moun ki konnen l. Pa moun ki ap bat pou l fè lajan sou ou non, k ap di w vin antre nan sa a paske li jis bezwen fè kòb sou ou. Se pa sa. Ou bezwen moun ki onèt, moun ki respektye, aprann jwèt lan. Nou menm Ayisyen nou renmen rete dèyè bis lan twòp, nou renmen rete n ap ranse twòp. Chita gade foutbòl de Ronaldo, de Christian, m pa konnen non yo, Messi. Moun sa yo deja fin rich. Pa gen pwoblèm non ke w enter, ke w ap bagay kòmsi ke w ap gade ti foutbòl ou. Men bat pou w gen konesans tou. Bat pou w aprann. Nan peyi nou, nou te konn jwe bòlèt, men Ozetazini, gen yon lòt bagay ankò ki yon ti jan mye ke bòlèt lan, paske si w aprann li byen, ou ka fè lajan ki plizoumwen garanti. Bòlèt lan pa gen garanti anpil ladan l, men sa yo si w ka rete tann, si w gen pasyans, si w aprann jwèt sa byen, w ap manje kanmenm ladan l, w ap fè ti kòb ou kanmenm. Donk, ankò, pou m fèmen videyo sa, aprann byen de cryptocurrencies, Aprann byen de envestisman nan machin elektrik yo ki pral vini. M ap al fèmen, pandan m ap fèmen videyo sa, sonje m di nou, lè w ap fè bagay lan, fè l nan yon fason ki trè responsab. M pa di w al pran tout lajan w, foure nan yon seri de bagay, aprè sa, Pou, yeah, paske gen de lè, lè w ap, e stocks yo gen de lè w wè yo moute, gen de lè yo desann. Ok? Donk, aprann jwèt lan. Pa chita pèdi tan. Aprann jwèt lan. E pa nou k pou chita pou n ap malere, malere, malere. Ou konprann? Tout tan y ap pale w de Ayiti, se yon fotografi mizerabilis ke yo fè de peyi nou, e pa konsekan de nou menm. Ou konprann? Donk se paske nou pa bat pou nou aprann jwèt yo pou nou pran avantaj de yo. Donk, m ap fèmen videyo sa. Pòte nou byen. Bye.